Djouli mouda China! Tout vye gode yo, m pral voy tout andedan w nèt. Tout vye kastòl yo, m pral voy tout andedan w nèt. M wè vye ti fròl ap vin ouvè bèk ay l ap vin pale sou moun. Sa djòl la ye a konn l ap di tou. Pwoblèm yo miltip. On vye koko fini, on vye koko espire. Djouli w fini wi an 2024 la. Ou pa ta kwè sa. Epi tande sa. Ou konn depi ki kote m wè Ayisyen pa renmen Ayisyen parèy yo? Jan Djouli bay Kenya yo jòf la e pa konsa l konn ban nou l nou menm Ayisyen. Ou konn sa on Kenya rele m i di m? I di radyo 103.5 FM m pran on jòf wi. M di enbyen w deja damou. I di non radyo 103.5 FM. Gabinèt sa m wè a m pap pwoche ladan l menm. Se kabann pou m ta mete ladan l. M di e pa gabinèt i ye non. S on China i ye. I ka pran anpil bagay. Vye gode. Koze k gen isi? Vye plat. Vye kastòl. Vye rad. Vye po. Ou mèt fouye tout andan l, l ap pran tout, s on tchayda ye. Koze k gen isi? Atravè 4 patafòlman rezo sosyo a, Djouli m nan mouda w djòl laj, bouzen. Black! Sa se pa vajen l ye. S on tou. Pran radyo anndan mwen m tande sa k ap pase nan nouvèl la. Ki fon ti tou ti tou, i vin tounen on gwo tou. Pa rans ki gen isi mesye. Jiska mentenan, w ap byen pase nan dezyèm epizòd la. N ap tann twazyèm nan nan men w. Bikòp Dora. Tout moun chante, tout moun chante. Pou l ka ban nou katriyèm epizòd la. Chante, chante. Bikòp Paola tou. Pou l ka ban nou senkyèm epizòd la. Chante pi fò. Dadou ap an sizyèm pozisyon. N ap tann epizòd pa w la Dadou cheri. Atansyon wi blòdè yo tande sa. Pito nou pran lang nou pa pran tete a. Paske depi w nan pran tete, lòt semèn ou pral mande pou bibon. Radio 103.5 FM bon volim. Se sa fè ri men se vrèman malere.